Men tonton Pino fòkè, li vin ban nou blag. Tonton Pino, kòman kò a ye? Pitit mwen, kòman w ye? Nou la wi. Nou pa pli mal non pitit. M pa janm wè fanmi w yo. Tout moun anfòm, tout moun anfòm gras a Dye. Tout moun anfòm. E moun pa w yo? Tout moun anfòm pitit mwen. Mezanmi. M kontan kwaze w jodi a wi. Se vre pitit mwen. Wi. Ni mwen tou wi pitit mwen. M ap chèche w lontan wi. Woy! Se pa t on Jezi, se on Letènèl. Ah. Hey! Monchè, lè w pa la nou gen pwoblèm nan bouk la wi. Nou gen pwoblèm nan bouk la pitit mwen. Monchè. Monchè, pandan m jwenn ou an, ban m tou poze w ti kesyon sa non. Poze m li pitit mwen. Monchè, m gen yon ti fanm m kwaze, m alèz avè l lontan. Men m poze yon ti kesyon, li reponn mwen, m twouve repons lan biza pou mwen, m pa ka konprann bagay sa. Ou pa ka konprann li pitit mwen. M mande l konbyen nèg li gen, li di m gon sèl nèg. Li gon sèl nèg. Epi m gon lòt ankò m kwaze, m mande l konbyen nèg li gen, li di m li gen plizyè. M pa konprann bagay sa. Kòman m ta konprann? Kòman w ka esplike m bagay sa pou m ka plis konprann li byen? Pitit an mwen, sa k gon sèl nèg la, sa k nan fou kay la. Ou konn ki sa l ye? Sa k nan fou kay la. Sa rele Wayòm Ini. Sa pitit an mwen, yon sèl nèg la se inyon. Ou tande m? Ebyen pitit an mwen, sa k gen plizyè nèg la. Ebyen sa k nan fou kay la rele, ou konn kòman yo rele? M pa konnen. Hey! Biwo nasyonal.